janm vini non apa. Kisa l ap fè lakay toujou? Li ka eseye rele. L ap vini, ban m tann li. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Trè byen. Pa ka fè anyen. Yo anfòm, e bò kote pa w? Bon, tout moun anfòm cheri, men sòf ke m te anvi wè w. M te anvi wè w? Yeah, m te anvi wè w. Tèt chaje. M te anvi wè w tou. E vre? A wi. Bon, pa gen pwoblèm non, sòf ke m wè w vini yon jan ke m pa tèlman renmen. Ki jan? Ki jan w vini? Tèt lan, m pa tèlman renmen jan ke w konsidere tèt lan. Sa vle di ou pa renmen jan li ye a? Non, m pa renmen, m pa renmen jan li ye. Waw, sa k fè sa? Sa k fè sa, m pa bon? Non, ou pa bon. Daprè pou mwen menm, ou pa bon. Enben di m non, sa k pase? Sa k pase? Jan ke ou penyen, bon, donk, cheve a, ou pa met yon ti bagay ki pou detaye, ou konn sa m vle di w non? Men, nòmalman, m panse se ou menm ki pa fè travay ou. Ki travay m pa fè? Oh, ou bezwen pou m di w sa? Wi. Pandan ke ou wè m pa. Si ke w bezwen yon bagay, donk w ap rele m, w ap di, ah, cheri men tèl bagay m gen bezwen. Men donk se pa konsa m ap rete, m ap di, ah cheri, ki tèl bagay ou gen bezwen? Non, w ap rele m, w ap di men tèl bagay ou gen bezwen, kounye a la m ap fè tout sa k posib pou m ba w. Men donk si ke w pa mande m, e pa mwen k pral rele w nan telefòn non. M panse ke si w wè m merite yon bagay, ou ka ban mwen l. E pa mwen menm ki pou mande w l. Dayè w gen rezon, pa gen pwoblèm. O sèm, kòman w ye? Mwen byen. M pa wè w nan kay la. E kòm ou pa t la, si m ta di w ki lòbèy nèg yo te vin fè la, se pa, sa fè m di w nèg yo, se paske se pa sèl Kiki ki te vin la. E li te vin avèk yon lòt nèg ankò. M pa konn kòman l rele. Nèg yo ap plede bay presyon ke Kiki p ap marye. E se yon moun m pral tcheke la, m gentan gen randevou ansanm avè l pou l ka jere bagay yo pou mwen paske dosye a rèd nan men m, m pa ka bay ansanm avèk dosye a. Kounye a, m ap kite w la ou p ap sòti. Lè m vini, m ap vin jwenn ou la. An palan de sa, m gon bagay pou m di w. Bon, m pa gen pwoblèm non. Donk m ap ba w kòb pou w al fè cheve w. Ok? Ban mwen kòb? Ya, m ap ba w kòb pou w al fè sa. Sa fè m plezi wi. Pa gen pwoblèm. Byen ok. Chaje. Bon, kounye a la m panse ke w ap jere tout sa m di w fè yo. Ou panse sa ap sifi? M panse ke l ap sifi, men bon, yon lòt fwa, w a jwenn pi plis. Kisa l ye sè m? Avanyè, pandan m ap mache sou wout la konsa, nan yon lye kote k pa gen moun, jan nèg yo bay pou Kiki a genlè gon fanm, demwazèl sa a kenbe m dèyè tèt avèk yon kouto. Kouto menm? Gwo kouto. Wi. Kouto l nan men l, kenbe m pou l ponyade m. M tèlman sezi. Ou menm menm, kisa w di menm? Oh! Kouto nan men demwazèl la ta pral ouvri kò w menm. M bese! Non, m konprann. Men, pandansetan, ou te konnen Kiki gen lòt fi? Non, m pa t konnen non. Èske e pa yon moun ke yo voye vin fè yon presyon sou ou, sèke i gen dwa pa madanm Kiki, epi petèt i gen dwa pa mennaj Kiki yo voye vin fè yon aksyon bagay sa yo? Ah! Bon, ou konn ti nèg sa, jan l anwo, Li ka gen yo vre wi, paske l anwo. Sèke ou kwè l ka gen? Yeah. Ebyen, gade, pliske m te gentan gon randevou youn nan zanmi misye yo ke li pral jere yon bagay pou mwen, paske m gentan gen randevou ansanm avè l. Tande non, kòm m tande w di Kiki te vin la avèk kòkòday li fè eskandal la, e paran nou pa la, se nou de a k ap viv nan kay, se mwen ki prezante premye dènye pou mwen. Men si Kiki pa vle pran chaj pou l okipe timoun nan, m ap met pye m nan dlo pou misye mwen menm. Non mwen m te gentan, mwen menm se sa k te gentan nan panse m. Kòm li gen youn nan zanmi yo k ap ede m pou m jere sa, paske misye gentan di m misye antò. E misye aksepte pou l ede m. Kounye a, m gen randevou ansanm avèk misye la, m pral kot misye, m pa konnen si misye ap ban m mato, m pral kot misye pou misye jere bagay yo. Sèke sa m gen la yo m ap fè òf de yo, jan l ye, jan l ye pou m jere pwoblèm nan. Jan l ye, jan l ye cheri. Antouka, swiv misye, tande sa l ap di w. Wi, m konnen. Gade, m ap prale, paske m gentan anreta la, m pral kot nèg la, ou menm pa sòti. Pa sòti, m ap vini kounya. Moto m ap pran, m ap gentan rive kote m ap prale a. Dakò. Dakò cheri. Ya. Pita. Ya. Dakò. Ebyen ok, m panse pwochèn fwa sa ap pi plis paske sa p ap sifi. Yon lòt fwa. Ebyen ok. M ap ba w pi plis. Men fò w pa pran tan avèk sa, paske ou konnen san lajan moun pa ka fè anyen. Bon nou menm fanm, ou konn. Bon m pa nan travay, m fè yon entèvansyon konsa donk m ba w yon kòb kounye a la w ap di oh sa pa. Bon kijan nou fè konsa? Nòmalman se ou menm ki pral konn sa, ou konnen w pa nan travay. Bon pa gen pwoblèm. Chèche travay pou. Pa misye di w m sòti. Hee M gen mal kot dodo fò m ale. Randevou sa m pa ka rate y menm. Lè m te pou frè m nan, yo wè m ap pale, yo di se timoun m ye. Kounye a m pa konn ki aksyon m ap mennen nan lari a la. M pa ka rate randevou sa menm. Antouka ban m retire rad sou mwen m al benyen pou m ka al kot dodo sa. M montre kiyès m ye. Kiki a menm l ap jwenn li grenn m ap koupe. Ban m al nan chanm mwen. Sa p ap sifi pou m fè sa m pral fè a non. Yon pwochèn fwa w ap jwenn pi plis. Ok? Bon m pa nan pwochèn fwa. Konbyen tan w ap pran menm pou m jwenn rès la? M p ap pran anpil tan sou sa. Men se pa vòlè m vòlè cheri, ok? M di w yon pwochèn fwa, w ap jwenn pi plis. Ou panse m te ka di w vòlè? Jisteman, ou pa t ap janm ka di m sa non. Paske w pa ou konnen m pa abitye fè bagay sa yo. Tèt chaje, men fò w pa ta pran tan a sa, paske mwen m bezwen lajan mwen menm. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale, donk yon pwochèn fwa w ap jwenn pi plis. Ebyen ok, mèsi. Dakò cheri. Kèt mesye, pou avni ti sè m nan ta pase konsa. Epi sa k pi bèl la mesye, Kiki vin avèk on nèg lakay la, m pa konn kote jwenn vye nèg sa ap vin bay presyon, o i vin avèk bandi, o i p ap marye. E! Ou kwè Ok kòm m te gentan pase randevou ansanm avèk Satris fò kou sa bon e m konnen Satris ap jere sa pou mwen paske pou sa m pral di misye m ap ba li m kanmenm li pa ka refize m e m ap bay misye 4 machin avèk 4 kle kay, m pa kwè misye ap refize m menm. M ap tann misye la. Kòm li di m l ap vini, m ap tann misye la. Kèt, dat m ap tann misye la mesye. Ye man. Yo. Pa nan respè a nèg non apa. Ou rele m men ou te di m te vin la m te prese avan a dja m vini men non. Avan tou menn, ban m esplike w yon bagay menn. Kòman w t ap santi w pou gen yon ti sè, pou yon nèg fin ba l gwòs? Ki reyaksyon w t ap genyen menm? Si w te nan plas mwen, ki reyaksyon w t ap genyen? Si m te nan plas ou? Wi. Men domaj m pa nan plas ou. Ok, domaj ou pa nan plas mwen. Ok, kòm ou pa nan plas mwen, ou pa konn kisa m ap andire menm. M gon òf m ap fè w menn. Se ke m konnen e zanmi Kiki w ye. M bezwen yon moun pou ede m. Men, m gen 4 kle machin, m gen 4 kle kay. Depi w ede m, m ap ba w toule 4 sa yo. 4 kle machin nan, 4 kle kay yo. M pa konnen kisa w panse. Paske m vle w ede m, mwen menm pou m ede w. Se vre ou pa t voye nèg la al bay fanm gwòs. E zanmi w ye vre, ou ka toujou gon pas pou ki pou nèg la. Men kanmenm, sa ke m di w m ap ba ou yo, panse avèk sa. M ap ba w 2 minit la pou w panse ak sa. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen. Mezanmi, fò ti vire m wè non. Vire pou kisa? Timoun nan ap tou di lage m. Ou vin ou pa menm mande si m manje men w ap vin di m vire, vire ki bò? Ok cheri. Ou manje? E pa m ki te di sa pou te reponn. M pote yon bòn nouvèl pou ou wi. Ki? Manman m di m konsa, li pral vini ansanm avèk rad pou bebe, ansanm avèk leyèt pou bebe. Lè bebe fèt, epi li ka jwenn. W ap tande sa m pral di w la? Wi. Bebe a poko bezwen rad. Li poko bezwen leyèt. Dayè timoun nan poko menm gon bon 4 mwa menm nou gentan ap fè pwojè sou do l. Hein? Nou pa pale de maryaj, anyen, kòman nou pa di m ki pwovizyon n ap pot ban mwen pou m manje, kòmsi m pral pote la. E pou bebe a menm n ap pote bagay, kòmsi mwen menm m pa bezwen swen, hein? M pa bezwen swen. Oh, m kontan pou ou. Bon m di w, sa w di a se reyalite wi, paske pou bebe a nouri, se ou k pou jwenn manje pou manje pou bebe a nouri. Sa w di a se reyalite. Men m te pale avè l de sa. Li te di m li t ap pote tout bagay sa yo. Epi ankò, li gen yon kòb li pral ban mwen, fò al lopital cheri. E kiyès, ou ka pral avè m nan oubyen mwen ka prale? Ou menm ka pral lopital avè m nan oubyen mwen? N ap prale ansanm cheri. N ap pral ansanm? Wi. E sa menm. W ap ban m kòb la m al lopital, kòman n ap pral ansanm nan? Sa w bezwen? Pitit la pa bezwen tche. Ebyen pa gen pwoblèm. Wi, m pa konn sa w panse men bay 2 minit wi pou panse. Paske bagay yo tèlman rèd nan dèyè m la men ah. Menm mwen m pa konn kisa pou m fè. Konbyen ou di ankò? M di w 4 kle machin, 4 kle kay. A di si Mèdo w ap ban mwen yo. M ap ba ou yo. Yo deja pou ou menm monchè. Depi w aksepte wè ede m yo deja pou ou. Se pa yon pwoblèm non menn. Yn fwa ke ou ban mwen yo, m ap met tout bagay sou plas. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Ou renmen m? Wi. Ou pa konnen m renmen w anpil? Ou renmen m epi ou poko ka fè yon bon depans pou mwen. Sa ka rive m poko kapab paske manman m te gentan di l ap voye kòb la pou mwen cheri. Ou chache travay pou w fè, manman w te di w l ap voye kòb la pou ou. Ou chache travay pou w fè. Bon m di w. Sa m pral tande la. Ou konnen e lekòl m ye cheri. M pa gen anyen m ta fè ankò. Ou konnen w te lekòl epi ou te vin nan fanm. E manman m k ap ba kòb mwen cheri. Epi tou, wè, yon sèl ti sandal a kòd la m gen. M kòmanse fè twòp wout avè l. M ap bezwen ti sandal pla pou m mete. Ou wè sa m vle di w la? Timoun ou an deja ap kale bouton sou mwen deja. Ou pa bezwen pè cheri. M ap jere tout sa yo, m ap jere tout sa yo. Ou konn sa m renmen an? W ap tande m byen, fòk sa vanse pi lwen. Kanpe, kanpe, fòk sa.